Bonswa, bonjou, byenveni nan yon nouvo videyo. Sa depan lè w ap gade videyo a. Menm lè kounye la moman ke m ap fè videyo a, se lannwit li ye, ok. Jodi a mwen te vle vini ansanm avèk ti videyo sa pou moun ki di cheve yo pa grandi, ki pa kapab kenbe longè cheve yo, ok. M vini avèk kèk ti konsèy. Sa se cheve pa m, mwen pwal dòmi. Premye bagay ou dwa fè, tankou lè w pwal dòmi, si w te genyen yon chou, ou pa sipoze al dòmi avèk tèt ou mare yon chou, oubyen menm lè w ta kite l yon chou, ou sipoze desere l, pa kite l sere, sa ap fè cheve an ni devan ni dèyè tèt ou kale paske l ap kase yo, ok. Dezyèm bagay ankò, lè w wè mwen menm m ap trese l konsa lannwit, mwen pa mouye cheve a, paske lè w pral dòmi ou pa ka al dòmi avèk tèt ou mouye, li pa bon, sa ap ba l kap, ok. Sèl sa mwen fè, ou kapab pran yon ti ka lwil, e pa anpil non, yon lwil ou konn penyen ansanm avè l nòmal, ou pase l nan men w, apre sa ou pase nan pwent yo avè nan longè a, pou cheve a pa sèk. Apre sa ou trese cheve a. Si w se moun ki renmen dòmi avè bone, e konsa tou ka itilize yon ti bone saten. Men mwen m ap di nou sa, vrèman vre, mwen konn mete l, men lè m leve bone a yon bò, mwen menm tou m yon bò. Apre sa tou, lè m dòmi ansanm avè bone nan tèt mwen, depi l fè chalè, anpil chalè, li ban mwen tèt fè mal, ok. Se kòmsi mwen konn itilize l, men mwen pa itilize l anpil. Mwen itilize l plis lè l fè frèt. Men tankou lè w wè l fè chalè konsa, m prèske pa renmen itilize l. Konsa tou, yon lòt bagay ankò ki enpòtan, gen moun ki pa, ou pa ka dòmi avè bone nan tèt ou, ou kapab itilize yon foun zorye saten, ok. Sa se yon lòt opsyon ke w genyen. Yon lòt opsyon ke w genyen pou w kapab aprann kenbe longè cheve w, ou menm cheve w renmen kase anpil, se aprann demele cheve w. Nou wè peny m ap demele tèt mwen an? Ou menm ki gen cheve krepi, se ansanm avè peny sa yo pou demele cheve w. Ou pa sipoze itilize ti peny piti. Oubyen gen bwòs ki vini pou cheve krepi espesyalman ou kapab itilize l. Lè w ap demele cheve w, ou pa sipoze kòmanse nan rasin. W ap kòmanse nan longè pou rive nan pwent. Paske m ap di nou sa, mwen wè plizyè fwa gen moun lè y ap penyen tèt oubyen lè y ap penyen timoun tou, moun nan kòmanse rale cheve a depi nan rasin pou pase moute. Li kase cheve w e li maltrete cheve a tou paske w detire cheve a twòp, ok. Yon bagay ankò ki enpòtan, se ke lè w lave cheve w, ou sipoze gen yon woutin kapilè ki ale ansanm avè cheve w. Itilize pwodui ki ale ansanm avè cheve w, ok. Si ou menm, ou wè yon bagay pa rete w byen, ou kapab pa itilize l, ok. Egzanp m ap ban nou. Si w wè w achte yon krèm penyen, ou wè lè w mete krèm penyen an, li fè cheve a sèk, li fè cheve a rèd, ebyen li pa ale ansanm avè cheve w, pa itilize l. Yon lòt metòd ankò, lè w fin lave cheve w, kòman pou sele idratasyon. Si w gen cheve krepi, w ap pase krèm penyen. Lè w fin pase krèm penyen, kòm cheve a deja mouye, li p ap nesesè pou mouye cheve ankò. Ou fin mete krèm penyen, apre sa ou mete yon ti kal lwil nan cheve a tou pou ki kenbe cheve a imid, pou cheve a pa sèk, ok. Men si tankou lè w pral sele l, cheve w te gentan sèk, li pa gen dlo ankò, w ap gen yon ti boutèy atomizatè pou flite dlo, pou lè w ap demele cheve a, pou cheve a pa kase. Ou menm, ou wè pwent cheve yo ouvè. Depi w wè yon pwent cheve ouvè, m ap di nou sa byen, li p ap fèmen ankò. Se yon sèl solisyon ki genyen, ou dwa sipoze koupe l. Si w pa kapab fè l pou kont ou, ou kapab ale nan yon salon, nan yon estidyo, kote yo bay cheve swen, ou esplike pwoblèm ke w genyen, ou di l kisa w bezwen, pou yo kapab pwòpte pwent cheve w. Ou pa konprann? Paske depi pwent cheve a ouvè, toutotan cheve a ap grandi, se ouvè l ap ouvè plis, paske se tankou li sèch, ok? Apre sa, ou sipoze toutan lè w ap penyen, fon ti wouze cheve avè dlo, mete krèm penyen, mete lwil. Lè w wè cheve a rèd anpil, peny pa ka rantre ladan, pa janm demele l san w pa mete yon ti kal dlo, ok? Yon lòt opsyon ankò, paske ou menm ki genyen bò tèt kale, pa itilize alonj, pa itilize grèf, pa itilize penyen sere, ok? Paske anpil fwa moun yo gen bò tèt kale, y ap itilize bagay ki sere, penyen sere. Depi w gen pwoblèm nan po tèt ou, ou pa sipoze itilize anyen ki pou sere, e konsa tou dwe lave cheve w souvan. Itilize ti trètman natirèl oubyen trètman komèsyal ki bon pou alopesi, ki pou kapab fè cheve w grandi kote w ko wè w manke cheve. Si w ta bezwen itilize bagay natirèl, mwen gen videyo sou chanèl la, ok. Bagay ke ki bon pou alopesi, ou menm ki gen bò tèt kale, zonyon bon, kafe bon, jenjanm, lay, e konsa tou gen anpil lòt bagay ki bon, lalwa bon tou. Tout bagay sa w ap mete yo anvan w lave cheve w nan po tèt ou, ok. Se yon bagay ki trè senp e ki trè fasil. E si w pa renmen itilize pwodui natirèl, konsa tou ou kapab ale nan yon famasi oubyen w ale nan yon dematolog, dematoloji pou yo kapab preskri w medikaman ki bon pou kondisyon ke w gen nan tèt ou a. Men, kenenpòt kote w ale, premye bagay y ap di w pa itilize penyen sere, paske sa, l ap maltrete po tèt ou. E konsa tou li ka vin fè alopesi a rete nèt, cheve a pa grandi. Depi w gen pwoblèm sa, ou sipoze kòmanse chèche remèd, paske lè l fè anpil tan, anpil tan nan tèt ou konsa, l ap difisil pou cheve a grandi, oubyen l ap pran plis tan. Li bon vrèman vre pou kenbe cheve w avè alonj, men pa janm penyen sere. Lè nou penyen sere konsa li maltrete tèt nou, ok. Tankou egzanp, jan nou wè nan videyo sa la, sa se lannwit li ye, se dòmi mwen pral dòmi. Mwen ap tou pwofite mwen ba cheve a yon ti swen. Mwen senpman pase yon ti kal lwil, paske cheve a pa rèd, ok. Mwen demele cheve a, m pase l nan pwent avè nan tout ti longè a. Apre sa, lè m fin trese l pou m al kouche, mwen dòmi. Nan demen maten, penyen m ap fè, si m ap sòti, mwen detrese yo. Apre sa, mwen pase krèm penyen, mwen penyen nòmalman. E nou wè m pa fè l piti, se gwo très, ok. E konsa tou, m te kapab fann li de bò, apre sa, m fè yon très chak bò, pa t ap gen okenn pwoblèm. Men m ap di nou sa, pa itilize penyen sere, pa itilize penyen sere, ok. Paske gen anpil fwa lè moun ap di wi cheve m pa grandi, men cheve a grandi, se paske ou pa konn kenbe longè cheve. Ou bezwen konn kenbe cheve, yon lòt bagay ou dwa konnen, yon metòd ki ap efikas anpil, se konnen ki tip cheve ou genyen. Si w genyen, tankou pafwa, si w gen cheve ki gen fòt powosite, si w gen powosite demi, ou si w gen powosite ba. Mwen genyen nan yon videyo deja kote mwen moutre nou kòman pou nou fè tès powosite. Ou menm ki pa konnen kòman pou fè tès powosite, ok? Ale sou chanèl la, chache tès powosite oubyen powosite cheve, n ap wè videyo a, ok? Kòman pou nou fè yon tès, ok? E apre sa, mwen di nou, m gen videyo tou kòman mwen esplike chak tip cheve ou gen, ki swen ki pi bon pou ou, kòman pou trete yo, ok? Gen tout videyo sa yo sou chanèl la. Paske li enpòtan lè w konnen ki tip cheve ou gen, w ap konnen ki swen pou ba cheve a. E w ap konnen ki swen ki ale avè l. Li trè enpòtan. Si w ta bezwen konnen plis toujou de sa, konsa tou ou kapab ekri yon kòmantè. Di m fè yon videyo pou m esplike nou ki swen pou nou ba cheve nou, depan tip cheve ke nou genyen, si nou gen powosite ba, wo oubyen fò, ok? Paske li enpòtan pou konnen l. Lè fini tou, gen pwodui, vrèman vre, tankou si ou menm ki bezwen fè cheve natirèl, gen, kòman m te kapab di w, gen pwodui ki pou tout klas cheve, e konsa tou gen pwodui ki pou sèl cheve natirèl, e konsa tou gen anpil pwodui, kòman m te kapab di nou, ki plis natirèl ke lòt, ki pa gen menm kantite oubyen menm klas pwodui chimik ki pou maltrete cheve yo, tankou gen chanpou ki pa gen sèl. Sa yo se bagay k ap ede w anpil. Sa ap depan de ou menm, trètman ou vle fè, metòd w ap itilize, woutin ke w ap itilize a, ok? E konsa tou, ou bezwen kenbe longè cheve, ou sipoze gen yon woutin kapilè. Omwen, pou pi piti, ou sipoze lave cheve w chak semèn. Sa ap evite cheve w kase, sa ap evite w gen kap, e konsa tou l ap fè cheve w grandi plis. Paske toutotan ke w pran plis tan pou lave cheve a, cheve a vin pi sèk. Menm lè ke w penyen ansanm avè alonj, ou ka kontinye lave cheve w chak semèn oubyen chak 15 jou. Men pinga nou kite cheve nou fè 3, 4 mwa san ke nou pa lave l. N ap wè cheve a grandi men nou p ap ka kenbe longè a paske pwent cheve a ap vin twò sèk, l ap kase. E konsa tou m ap di ou menm ki rive jiske la, si w renmen klas videyo sa yo, ou ta bezwen yo pi souvan, kite yon ti kòmantè pou nou, e konsa tou n ap di w abòne, pataje l. Paske m ap di nou sa vrèman vre, yon sèl videyo p ap sifi pou nou te ka fin esplike tout bagay ke w dwa fè. Paske e pa paske yo anpil non, men nou konnen lè toutan w ap pale, tan an se pase l ap pase, ok? Apre sa, kounye la.